Sa m konnen m viv Sendomeng, fè je m kouri dlo tankou m te pran kout pwen sou donè. M konn rete m ap panse ak demen m, epi yon lòt sot kote li soti li lonje men l ban mwen. Di m kèlòkè, kèlòkè, nèg la gade w nan je l di w kèlòkè, kèlòkè, kèlòkè. Mwen si m pa sot nan lari m p ap konn kèlòkè, kèlòkè, kèlòkè. Nèg la fin fè w travay li di w kèlòkè. E la ou m ta jwenn telefòn. Sa k pase menm? Kòman bagay yo ye? Ah, konnen menm, nèg ap chache frè. Fò n chache tout kote. N ap chache tout kote. Monchè, se kòmsi m te konnen m t ap jwenn ou la frè m. Ah. Kòman sa m bezwen w? Monchè, mwen bezwen w. Trè enpòtan. Paske gen kèk bagay pou m regle la menm. M konnen se ou ki kontwòl tout kwen yo. Yeah. Se ou ki kontwòl tout bagay yo. Li gen pou sè m. M pa konnen si m pèdi nimewo la menm. Ay lè misye rele m m pa ka jwenn li. E menm nimewo a m gen. M pa janm chanje nimewo. Pa gen tan pou bagay sa yo. M pa janm chanje nimewo. Bon, mwen, depi w vin la, depi m konnen w rive jis la. M santi m gen dwa m ap jwenn ou la. Depi w vin la, monchè, gen bon afè. Pale avè m, pale, pale pawòl, ti gason. Gen bagay, gen bagay. Yeah. M konnen tout kwen lari yo, tout bagay yo nèt se ou ki gen kontwòl yo. A vrè di, nan sa m ye la, ou ka retire m ladan l. Gen tout bagay sa yo. Monchè, fòk nou pale. Nou sòti pou n ta chèche pou n pale. Nou sot, nou sou plas la? Nou sou plas la pou n ka pale, monchè. M gentan fin pèdi. M nève, sa ti kòb la m genyen an? Se mwen, se yo. KTT, what up? Fòk ou mete grenn nan bounda w. Nan lavi sa pou Doupsis pa mouri nan bounda w. Fòk ou mete grenn nan bounda w. Nan lavi sa pou Doupsis pa mouri nan bounda w. Fòk ou grenn nan bounda w, grenn nan bounda w. Pale avè m, Pèlòt, sa ki gen menm? Monchè, gen yon pil bagay pou m pale avè w. Met nan men, met nan men. Ann koze. Ann fè met nan men, ou konnen n kapab jere sa. Ou konn sa m vle di w la? Se ou ki gen kontwòl sa yo. Kè m cho, pale cho, kè m cho, menn! M ap pale cho. Ou konn sa ou gen pou fè mwen? Bon, ou konnen nou pa di. Yon ti fanm, man. Mwen renmen manzè anpil, frè m. Sa e kè m. Ou bezwen tiye l, ou bezwen manje l. Tande, e pa tiye, tande, non, frè m, tande, m ap pale avè w. M ap ba w sa sou de ti chèz. E pa tiye men tiye l. M bezwen kapte manzè, m bezwen pran manzè. Ou bezwen pran l? Yeah. Bagay fasil, monchè. Sa e blag. Mwen tèlman pawòl m ap ba w, men lapli ap tonbe la. M ap pale avè w la. Kounya w vle sa, kilè w vle? Kounya? Ou ka ban m sa sou de chèz la, aprè midi an la. Si w vle sa kounya, m ap ba ou li menm. Ou pa serye monchè. Kòman m pa serye a? Baz, ban m di w bagay. Èske ou gen yon bezwen oubyen yon manbo? Di m. Monchè, m gen plis chans mwen avèk fanm. Ban m yon manbo pito. Pa nan ougan. Kòm m gen kèk bagay m gen pou m jere, m ap jere nan moman la, m pa presipite twòp non. M panse nan jou yo la, m gen pou m tcheke w, m ap pran nouvo nimewo w genyen an. M pa konn si w toujou gen menm nimewo a. Menm nimewo a, m pa janm chanje nimewo. Frè m, lè m rele w m pa janm ka jwenn ou. M pa konn si se twòp bagay w ap regle oubyen si se madanm ou ki pa ba w tan. E nan jou yo la m ap tcheke w. Ann pale pa serye monchè. Men sa m di w la, nan jou yo la m ap tcheke w. Ban m yon lè fiks baz. Ban m yon lè. Baz, wi, wi, m ap ba w bon manbo. Jodi a ki jou? E pa manbo fake m ap ba w la non baz. Bon manbo wi frè. Vandredi sa w panse? Vandredi menm. Wi, vè 3 zè, lè sa m gon ti tan e m kapab rive. Aktyèl pa ka 2 zè. 2 zè, 2 zè, 2 zè. 2 zè m gen lòt bagay m ap jere paske w konnen. 2 zè ap pi bon monchè men yo kote fè a cho a e la pou tou bat li frè. 2 zè a pi bon pou frè. Sèlman, m kwè nan ou. Fò w konnen solèy 2 zè toujou pi cho ke solèy 3 zè. E lè solèy cho, e lè sa maji a cho. Non, e pa pawòl m ap ba w monchè. Ou pa ka di m gen pawòl monchè. Gen pawòl pou leve bon. Anben, sa n ap fè? Sa fè yo konnen, yo pou di m wi. Anben, m sa m di w 2 zè. Vandredi 2 zè. 2 zè, pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. Solid, yo, rele m, ban m yon bri, nenpòt bagay la ban m yon bri frè. Eben, mwen m ap tou rive anba la. Ey, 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 an pasan, m ap ba w bon sèvis toujou, ban m bon sèvis wi frè. Lè w gen kliyan, pote yo ban mwen. M p ap ba w fake non frè. M ap pale a la. E sa. Blòdè toutan. M ap rive, m ap rive. M ap pwopoze la. Ok, frè m, pa gen pwoblèm. M ap vini. Pa gen danje, pa gen. Shit! M deja, m toujou sot pèdi deja nèg la vin chèche m nan aza la menm. Sa pral fon lòt fich ansanm avè l la baz kòm pran pèdi a fò m antre l. M pa ka pa antre l non, fò m antre l. Grenn nan bounda w, grenn nan bounda w, mete grenn nan bounda w, grenn nan bounda w, grenn nan bounda w, grenn nan bounda w, mete grenn nan bounda w, yeah. Kòman w ye la madanm? An ou konnen, m la m poze. Move jan, non, li pa ban m move jan, ou konnen. Pafwa li konn ap pale pou telefòn, lè m rete nan telefòn twòp, ou konnen e sèl Junior m gen, sèl li m konnen. Mary, depi maten w nan telefòn, ou pa fè anyen la. Kou jou pran bwa telefòn, sèl sa w pwòp. Depi jou ou pran bwa telefòn. Oh oh, kòmsi m pa gen dwa nan telefòn? Bon, chak jou m leve yon sèl kote, m pa soti, m gen dwa ekri avèk zanmi m, m pa wè sa kon bagay nan sa non. Ki moun serye posib ou te w ap pale avè yo? Sèlman sista m pale w, Sendomeng pa gen chita anndan kay. Wè m fè tou posib mwen mete moto isi, manman nou mouri, papa nou mouri. Si w bezwen sòti, di mwen mwen menm pou m fè lari a avè w. M pran lari menm. Genlè swit wap fè la menm. Bon vye bagay kach nen menn bagay menn fèm pran sant bouch mwen ankò menn. M santi m ka bagay. Depi m wè sou bas ou kanpe. Oh menn sou bas monchè menn. Ann ale menn apre fè swit la. Bèl sonje ann ale papa. Christy! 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 M pa konprann manzè. Oh oh Jonathan! Kòman oh oh a? A vle di m la, m ap kanale gòj mwen rele w pa Ou pa janm pale avèk lòt moun lòt fason nan kay la, se Christy, Christy. Oh m pale avè w, oh m pale avè w. Kay isi a yo peye l? M pa konnen non. E timoun ki ret avè w mwen, m pa konprann ou. M pa konprann tou. Sa k pase w nan kay la la? M ap rele w, m ap kanale rele w, Christy, Christy ou fèmen bouch ou la. Ou pa konn kijan pou rele m, ou pa konn kijan pou pale avè m nan kay la? Kòman m pale avè w? E ou pral di kòman m pale avè w, pa vre? E timoun ki ret avè w Ou pa timoun ki ret avè m, m pa konprann. M ap rele w, ou pa ka reponn mwen. Ou pa ka pale avè m lòt fason? M kòmanse konprann. M kòmanse konprann ou. Yep, m kòmanse konprann ou. M ap met lòd isi a la, tande. Pa gen pwoblèm. M kòmanse konprann kèk bagay. Pa gen pwoblèm, m kòmanse konprann kèk bagay. M ap met lòd nan kay la la mwen menm, jodi a. Pou m konn sa k ap pase w la. Sa se ou menm. Sa se nan mwen menm? Wi. Pa gen pwoblèm. M ap met lòd isi a la. Epi m bezwen w tou wi. M ret la Christy, Christy, Christy. M'en sa ki te pran m t al tonbe la, li pa konn kijan pou l pa la non. Monchè papa vle kòf kenbe m nan pale papa vin montre m sò kenbe rapid montre m papa. Ou wè sa m pral montre w la frè. Mwen mwen m pa vin pou m rete frè. Dayè ou konn al nan wo li a deja, ou konn al nan makèt wo li a ou konn pri. Teyat w ap fè la, di m annik montre m sa. Atis ou wè sa baz, ban m 50 pèso m ba ou men ou wè w ap chwazi koulè w vle a frè. Ou wè sa? Talè, pwopoze w monchè. Pou kont pa l baz, li vo 500 pèso a frè. E paske kolòn mwen ye baz. Tande m, pandan w ap di m li vo 500 pèso a, m ba w 500 pèso pou tout. Pale cho pase ou te ou te. Ok, ban mwen, ban mwen, fè rapid, fè rapid, fè rapid, ban mwen, ban mwen. Fè rapid, fè rapid. Pa gen pwoblèm monchè, ban mwen kounya la, m pral lage. Salut. Bonswa Suzy. M ap vini, Junior m ap fè yon ti soti m al achte yon bagay. Men kò fè twòp w ap tande an. Non, m p ap manti non. Ok, an mi ale. Yo, sa k genyen menm? Ki bagay sa fout? Yo. Pa kòb la, e pa, e sa, e pa. Ban mwen, fè rapid, fè rapid menn. Sou pa sou di la, ban mwen, ban mwen. A men, son varye men. Fè rapid menn. Mwen pa kite kòb. Non, n ap sòti ansanm, papa. Tout yo baz, tout banm kòb. Sa se pawòl paw, n ap sòti ansanm mafya. Ok, banm mwen 1000 pèso, gen 1000 yo, sa gen 1000. Banm 500 pèso, tout pran sa yon sèl kou menn. Bèl kas pata orijinal li ye frè, di l li ye. 700 pèso pou tout. Oh, bon, orijinal li ye frè menn. Baz, banm di w, al nan tenda chinwa baz, al mande pri l pou wè. Sa se pwoblèm. Sa sèlman vann 1500 pèso. Sèl 1000 pèso m gen la. Si w pa sou sa, di m m pral fè lòt dil. Pou nou fonksyone la. Si w pa sou sa menm? Ban m frè. Ah monchè menn, poukisa banm kòb la lap bay la menn? Misye menn. Yo, an pasan frè. An pasan de ki? An pasan de kisa? E ti fanm sa ki nan ki nan la? Madanm ou menm? Ti sè m nan oh. Ti sè w? Ou bliye la fwa dènye. M pral ba w baz chak jou baz. M lakay ou chak jou nego. Monchè. Bèl ti lana sa lakay ou menn. Ou gentan fin. Sa pral pase avè w, ki bagay sa menm? Bon. Talè m pale ba seri menn. Èske ti. Sa w pa di m, sa w te bezwen mennen? E ti sè m nan? Ou sonje ti sè w la menn? Wi, e li menm, m te di w, ou sonje la pale m ta pale, m te di w m ap fè l monte an. Ah, e li menm? Yeah, ou fini dja, li menm, ou fini. Yo, li anfòm wi menn. Non, lè w gen bagay ou pa vin vann mwen konn. Non, bon, wè sa, l ap fè malè. Ou ka pa tcheke m? Wi, wi, wi. Non, ou pa gen dwa, non. Non men. Atis, an m di w bagay, ti kòb m tounen sou di l baz. Ale non frè, mèsi anpil. An tou lage nou, an tou fè sou, an tou lage nou. Wi. An ale monchè. Non, fò m ranje ba yo menm. Kite ba yo la monchè, e pa lakay ou menm. Ban m di w yon bagay, Christie. Ou kòmanse fè kèk remak nan kay la la, ou ka konprann anpil. Lè m ap pale avè w, se kout sa w ap fè sou mwen. Se pa anyen non, se kèk zanmi wele wele, w antre nan kòlèt yo isi nan Sendomeng. M pa konn si se vye lwa Sendomeng kòmanse montre w. M ap pale avè w, m w ap twaze m. M ap pale avè w, m w ap twaze m. M pa konn si se wele wele pil zanmi w, menm bagay sa yo m ap tolere w isi a la. Kòman sa m di w nan afè lè m ap pale an la, ou poko kapab tande m. Paske mwen k gason nan kay la la. E pa ou ki pot pantalon, e mwen ki pote l. Se pa anyen non, se vye zanmi w genyen yo, vye zanmi wele wele yo, pil tato, zanno, zanno nan zòt. M ap pale avè w nan telefòn. Oh, Jonathan, pa fè m bagay konsa. Ey, ou konn kiyès mwen ye deja? Ou konn kiyès mwen ye deja? Pa fè m bagay konsa. Di moun ki rete avè mwen. Kòman sa ap grann sou mwen? M pa konprann non. M pa konprann. Rete mwen ta voye isit la. Kòman se rete w rete m ap pale avè w nan telefòn, w ap tande sa m ap di w la. Pa rele nan tèt mwen, m pa. Kòman m pa, ou konn kiyès mwen ye deja? Ou konn kiyès mwen ye deja? Pa fè m bagay. M pa konprann manzè, m pa konprann. M pa konprann. Ki bagay sa mwen ta m pa konprann. M pa konprann. Oh, oh, Jonathan. M pa konprann manzè. Ou konn kiyès mwen ye deja? Wap sou bouzen avè m.